Bòn nouvèl pou moun Ti Kat yo. Moun Ti Kanè yo, jodi a nou pote yon bòn nouvèl pou ou. Sa fè bon tan nou pa pale de sa, men jodi a nou deside pote yon bòn nouvèl pou ou menm ki an Repiblik Dominikèn. Bonjou, bonswa tout moun, tout zanmi Fòmasyon Enfòmasyon News yo. Nou konnen nou te fè yon ti absan, men nou vini byen danble ankò pou nou pote tout enfòmasyon e nou tande k ap sikile. E non sèlman k ap sikile, men nou menm nou fè gran rechèch, nou fè deplasman nan lye yo e pou nou konfime tout enfòmasyon ke nou jwenn sou rezo, ke nou jwenn nan televizyon yo, ke nou jwenn nan jounal yo, pou nou kapab konfime yo pou ou, nou oblije fè de deplasman. Ok. E mwen menm pèsonèlman, m te fè deplasman, m t ale nan imigrasyon pou ke m t al envestige, pou m konnen kòman dosye a ye. Mwen wè plizyè moun ki te depoze ti kat e k ap soti, ki te depoze papye e k ap soti ak ti kat yo. Mwen menm kòm dosye pa m nan diferan, mwen menm se pa pwoblèm ti kat m gen, e mwen menm mwen te fè demann pa m yo, epi yo te di m vrèman yo menm yo pa gen pwoblèm avèk sa ke mwen mande a, jisteman mwen dwe pase pa lalwa. Ebyen mwen te di dosye pa m nan diferan, mwen pa t ap ka pase pa lalwa, kisa m ta dwe fè? Ebyen yo te ban mwen yon bosonn pou ke mwen te ranpli, pou m te eksplike kisa ke m vle fè, ebyen lè konsa yo t ap evalye mwen, epi yo t ap ban m sèvis san ke m pa pase pa lalwa. Ebyen mwen menm jounen jodi a, ki gen ti kat la, ke w te depoze, yo potko janm rele w, ou menm tou ki te aplike pou rezidans, ebyen nou pot koze pou ou. Nou pot anpil kozman pou ou, pran chèz ou, kwaze pye w pou chita, nou pral pale avèk ou. Se sa k fè nou mande w si toutfwa, avan nou kòmanse lage nouvèl nan men ou, si w poko abòne a chanèl la, gentan fè sa kounya menm, pataje videyo a avèk tout zanmi w yo, tout zanmi w yo pataje videyo a avèk yo, epi nou pral depoze enfòmasyon nan bon ti mamit pou ou, zanmi pa m. Ebyen nou konnen e te gen yon kesyon e de yo te chita sou dosye yo depi lè afè kanal e masak lan te kòmanse a sou e depi avan prezidan te mouri, nou wè yo te kanpe sou bagay yo. Men fòk nou di w ke yo menm lè e isit lè Dominikani pa ka fè kòb nan biznis ant avèk Ayiti, yo vin pa anvi ba nou yon seri de avantaj. Ebyen se akoz sa e plis e diskisyon an te t ap fèt antre Sendomeng avèk Ayiti, ebyen yo te toujou kanpe sou zafè ni viza, ni zafè ti kat la, ni moun ki gen rezidans, yo te kanpe sou tout bagay, paske yo di se lajan y ap depanse. Men te gen yon dènye reyinyon ki te fèt, kote ke yo te poze de kesyon avèk direktè imigrasyon an, li menm li te di li pa gen pwoblèm pou ke li bay lòd pou travay yo fèt, li di men li menm li pa depann de tèt li, li di li e menm moun ki k ap mande pou lalwa akonpli yo, e men se menm moun sa yo tou ki pral fè lalwa vyole. Li di li menm, e daprè analiz ke l fè, li si e sèten e tout moun yo ki te depoze yo, fòk tout jwenn dokiman yo. E dezyèmman, tout moun ki nan plan, ke l, menm si l pa depoze, fòk li jwenn opòtinite pou l depoze. Li di paske moun ki te deja nan plan an, ni sa k gen, menm sa k pa t nan plan an, yo gen enpòtans pa yo. E fòk mwen di nou tou, tankou nan lye de Bávaro, lye touristik yo, gen anpil travay nan travay otelyè yo, se pa se Ayisyen ki fè yo. Te gen sektè sa te pran gwo kou, paske Ayisyen yo pa t ka kontinye travay, paske kat yo te ekspire, e gen anpil ladan yo ki pa t gen kat, ni sa k te gen kat, ni sa k pa t gen kat. Kounye a, daprè manifestasyon ki te fèt, ebyen tout moun sa yo ta sipoze jwenn yon solisyon. pou ke sektè touristik la ka kontinye ap fonksyone, medam e mesye. Ebyen, nan sans sa a, ebyen, gouvènman Louis la avèk Direksyon Jeneral de Migrasyon, yo met tèt yo ansanm pou yo diskite, pou yo ka pran dosye ayisyen yo an chaj. Pou afè depòtasyon yo, kisa k pral pase? Y ap kontinye ap depòte moun ki pa gen kat. Men yon lòt bòn nouvèl nou pote pou ou, se konsènan ou menm ki gen ti kat la, malgre l ekspire nan men ou, ou ka toujou vwayaje sou li. Nou p ap di pou al vwayaje non, men tout sa nou konnen, gen anpil moun ki ap vwayaje, sòf ke yo gen yon grenn paspò nan men yo, yo tcheke ti kat la, se kòmsi se yon viza ke yo genyen nan men yo. Ou menm ki gen ti kat la, menm si l ekspire, si w bezwen al Ayiti, ou ka toujou ale Ayiti. Sèlman w ap mache ak kòb tcheke a, w ap tcheke ti kat ou nòmalman. Ebyen, medam e mesye, nou konsidere sa yon bòn nouvèl, paske anpil moun t ap enkyete nou, menm lè ke ti kat la pa solisyon pwoblèm nou, men kanmenm, li se yonn ladan yo, annatandan n ap viv sou teritwa sa a. Men n ap mande ou, e ou menm ki poko abòne a chanèl la, fwa ankò n ap mande w abòne a chanèl la, si w te fè sa, pataje videyo a avèk zanmi w, avèk tout moun, pou nou ka vin avèk plis enfòmasyon pou ou. E ou menm ki gen yon nouvèl ou ta renmen tande, ou poko tande li, oubyen si w tande yon nouvèl, ou bezwen konnen si se vre oubyen si se manti, ou bezwen konfime l avèk Enfòmasyon News, kite kòmantè ou anba videyo a, nou ap reponn ou pou nou di w si se wi oubyen non. Nou konnen nimewo pa m se 8 8 49 401 01 70, men pou tout kesyon, tout bagay, tout enfòmasyon ke w ta gen bezwen, ou kapab kontakte m nan videyo sa. Men se pa yon kesyon de w ap ekri mwen pou enfòmasyon sa yo ke nou sot ba w la yo, paske enfòmasyon sa yo, si w bezwen kèk enfòmasyon, ou mèt ekri l anba, ou mèt poze kesyon lan anba videyo a, e nou menm nou la, n ap reponn san okenn pwoblèm. Bòn nwi ou bòn jounen, a la pwochèn.